Bonjou, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke nou pral rive tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Limilis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye kontinye abòne, like avèk chanèl la, jis pou nou pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, objektif videyo sa, se pa rapò de ou menm, si toutfwa ke ou gen yon foto sou paj Facebook ou, e ou pa ta vle lòt moun wè l, men ou ta renmen toujou ap gad foto sa, san ke ou pa siprime l. Nan videyo sa jodi a, mwen pral moutre w li trè fasil. Li difisil pou ou menm ki pa konnen, men l fasil pou ou menm ki konnen. Kisa ke w ap fè jis pou kapab fè sa? W ap klike sou Facebook ou la. Lè w fin rive sou Facebook ou la, ou pral nan 3 ti pwen an la. Lè w fin rive sou 3 ti pwen, w ap antre sou kont Facebook ou an menm. Lè w fin rive la, epi w ap fè yon ti moute l tou piti pou kapab chèche foto. Ok? Pou kapab chèche foto. Lè w rive la, w ap klike sou sa la k make foto a la. Lè w fin rive sou li, ou pral chèche tout lis kote ke ou genyen e foto sou kont Facebook sa. Lè w fin rive sou kont Facebook la la, tankou mwen menm ke m gen foto, m ap chwazi fè l avèk yonn. Si toutfwa ke ou menm ou ta di w antre sou kont Facebook mwen, ou p ap wè foto sa parèt, men mwen menm m ap toujou wè l. Kisa ke l ye? La m klike sou foto sa. Lè m fin klike sou foto sa la, m ale nan 3 ti pwen an la. Lè m fin rive nan 3 ti pwen an la, w ap wè l ap ba ou plizyè opsyon. W ap wè kote ki make modifier la confidentialité. Ok? Kote k make modifier la confidentialité a, w ap klike sou li. Lè w klike sou li la, ou pral wè tout enfòmasyon de foto sa yo. Kote w ap wè premye etap la ki make piblik. Piblik, w ap wè lè w li opsyon ki anba l la, li make tout le monde si en dehors de Facebook. Sa vle di tout le monde si en dehors de Facebook. Sa vle di se foto sa ke ou menm ou mete sou kont Facebook lan, tout moun, menm ke l pa zanmi w, depi l antre, li ta senpman ekri non w oubyen non w monte, li kapab wè tout foto ke ou genyen sou kont Facebook sa. Tankou w ap wè, kote t make ami an, w ap wè l make vos amis sur Facebook. Sa vle di se sèl moun ki sou Facebook senpleman, si toutfwa ke ou koche sa k ap kapab wè l. Tankou mwen menm sa k fè pa m nan piblik, si toutfwa ke m gen yon foto ki nòmal, m ka mete l piblik, ok. La toujou, w ap wè kote ki make ami sof. Ami sof, se sèl yon moun ke ou zanmi kòmsi, e moun sa ou kapab pataje de bagay pèsonèl ansanm avè l, li menm li kapab wè l. W ap wè anba toujou ki make e ami spesifik. La toujou, w ap wè nonb de sètèn ami. Sa vle di se nonb de ami ke ou genyen sou li. Si w vle tou, ou kapab maske nonb de ami sa yo, se sèl ou menm senpleman ki kapab wè l sou kont sa. Ok, vrèman sa ke m vin moutre w lan, si toutfwa ke foto sa li sou Facebook, se sèl ou menm senpleman ki kapab wè l, la w ap wè kote ki make moi unique. Moi unique lan, se sèl ou menm senpleman ki kapab wè foto sa sou kont Facebook. Paske dèfwa, nou konn gen yon kont Facebook, men gen de foto nou te fè, nou pa t twò kòrèk nan foto a, jis nou menm nou ta renmen kache foto sa san ke nou pa siprime l, paske gen ti foto ansyen nou, nou sipoze toujou ap gade yo pou nou wè ki fason ke nou te ye. La lè w fin rive la ou mete l sou moi unique, se sèl ou menm senpleman k ap kapab klike sou li. Ok mezanmi m ap eseye l jis pou m moutre w. La m klike sou li m mete l moi unique. La depi l sou moi unique, se sèl ou menm senpleman ki kapab wè l sou li. Menm kote gon zanmi ki pwòch ou sou Facebook, zanmi sa li pa ka wè l san otorizasyon w. Otorizasyon kisa l ye? Se lè w dekoche l, kounya ou mete l piblik oubyen w mete l e ami sof. Ok, la si w vle tou ami e vos amis sur Facebook. Ok, la mezanmi, se ti videyo sa ke m te pote pou nou, trè kout, trè fasil. M ap di nou pa bliye kontinye abòne, like avèk chanèl la. Epi se konsa ke m ap pote de bon sekrè, de bon enfòmasyon k ap kapab itil ou pa rapò de pwòp telefòn ke w ap sèvi a. Ok mezanmi, n ap gen chans tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchao!